medam Sendomeng, medam yo pa jwe non. M pa konn ale Woodina Kala. M gon demwazèl, m pa ba w manti, m gen plis ke 5 an depi m ap koze ansanm avèk manzè an Repiblik Dominikani. Tout sa m fè pou manzè renmen ansanm avè m, manzè di m konsa l pa k renmen avèk Ayisyen paske Ayisyen bay twòp manti. Kounye a, m poze m menm rive yon kote kounye a la, m di ebyen si ke m pase sou manzè nan sans sa, konsa pa vle asepte ansanm avè m, m ap pase nan lòt faz ansanm avèk manzè. M pa p ba w manti kounye a la, m bebe, m ap di w yon bagay cheri, m legal wi. Si tankou la nèg yo ta mete men sou m, m pa gen pwoblèm cheri pou m al lage w. Nou di e vre, ou legal? M di wi bebe, m gen plis ke 10 an nan tè a e m gen 7 dola nan tè a cheri. Nenpòt pwoblèm ou gen, m prè pou m ede w. Li di ebyen oke cheri pa gen pwoblèm, m ap ba w chans ansanm avèk ou men sèl bagay pou di, pa ban m manti non, m di non cheri m pa nan sistèm sa. Sitou nou menm ayisyen se plezi nou nou pran n ap bay fanm manti, mwen menm m pa nan bagay sa, se sa k fè mwen menm m pa chwazi renmen avèk ayisyen nan tè a. M di non bebe ou pa bezwen enkyete w cheri, tout bagay ap kòrèk. A m p ap ba w manti, m pran plizyè randevou otèl ansanm avèk manzè. Kounye a la menm, m pase yon de twa semèn m pa janm tande manzè, a m p ap ba w manti, yon bon moman konsa m rete, telefòn mwen sone. Li di hello papi, ou anfòm? M di m la wi cheri, sa k pase menm? Li di oh papi, men nèg yo apèn met men sou mwen la wi. M di e vre bebe, kounye a yo met men sou ou? Li di wi. Ebyen ou pi bon pase m wi, m gen plis ke 2 semèn depi nèg yo voye m Ayiti wi. E pa vre? 2 chantè pale.